Salut fanmi mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye? Non pa mwen se Elda, m ap di nou byenvini sou chanèl mwen an ki se Elda Delva. So, anvan m kòmanse, se toujou yon plezi pou mwen, pou mwen salye nou, pou mwen mande nou kòman nou ye, èske nou anfòm? Pou mwen menm, mwen anfòm, mwen swete nou anfòm tou. Jodi a la mwen pote yon bèl videyo pou nou, mwen konnen anpil nan nou pral renmen videyo sa. Yes. Gason ayisyen se pi bon gason ki gen sou tè a. Ok, so mwen gen rezon ki fè mwen di sa. So mwen sot gade videyo a, gason ayisyen se pi bon nèg ki gen sou tè an. So ann ale guys, ann ale, ann ale. Mwen santi ke gen moun ki manke aplodi bon gason sa yo, gason ayisyen yo, bon bagay sa yo. So jodi a la, so ann ale, mwen pral aplodi yo e m ap bay rezon ki fè mwen di konsa ke gason ayisyen se pi bon gason ki gen sou tè an. So ann ale guys. Premyèman, yon gason ki respekte manman l, sa se nan lis bon kategori an li ye. Paske yo respekte manman yo, so sa li bon. Ya. So move kategori an, move kategori an se yon gason ki pa respekte manman l se al anba. Like, ou sipoze respekte manman w. Like, depi w pa respekte manman w, ou p ap janm respekte madanm ou, ou p ap janm respekte mennaj ou, ok? So yeah, m p ap pale de kategori sa, sa se vye kategori an li ye. So m ap pale de bon kategori an, yon gason ki respekte manman li, ki respekte mennaj li, ki respekte madanm li, ki respekte pitit li. So sa se bon gason ki respekte fanmi l, sa se bon gason, yo merite aplodisman an. Paske yo pa la pou yo derespekte mennaj yo, pou yo derespekte madanm yo, ok? So yeah, so sa se bon kategori an. So, yeah. So, yon gason ki okipe pitit li kòm sa dwa. So, sa se bon kategori an. Mwen feel like yo pa jwenn aplodisman ke yo sipoze jwenn nan, ok? Yo pa jwenn aplodisman sa. So, yon gason ki okipe pitit li, ki okipe madanm, ki okipe fanmi li. So, yo merite aplodisman, guys. So, yeah. So, yon gason ki pa okipe pitit, ki pa okipe madanm li. So, sa se vakabon, ou pa ka gon pitit, ou fè pitit la, pou pa konnen si l manje, pou pa konnen si l mete diaper, sa se pa bon kategori a, ok? So, yeah. So, yeah, gason ayisyen se pi bon gason ki gen sou tè. Oh my goodness, yo gen gwo bagay. Like, yo gen gwo baton Moyiz. Gason ayisyen gen gwo bagay. Kounya la, mwen konprann, lè lòt nasyon ap fou dèyè ayisyen, ap fou dèyè gason ayisyen yo konsa. Mwen konprann, paske yo gen gwo bagay. Yeah, yo gen gwo bagay. Like, yo bon sou kabann nan tou, mezanmi. Ah, yo bon sou kabann nan, yo gen bon zouti. Se pou sa, medam blanch yo ap kouri dèyè moun nwa yo konsa. Like, mesye yo gen gwo zouti, medam yo renmen sa. Oh my God, se kounya m konprann bagay la. Se kounya mwen konprann bagay la. Like, mesye, nou merite aplodisman. Se pou sa ke anpil fanm blanch ap kouri dèyè nèg nwa yo. M konprann kounya paske yo gen gwo. Yeah, like, yo mate byen, guys. So, ann ale, hey! Yon lòt fason ke gason ayisyen se pi bon nèg ki gen sou tè an. Yo pa parese, yo pa parese. Gason ayisyen yo pa parese. M pa pale de w de vye kategori, guys. M pa vle pale de vye kategori. M ap pale nou bon kategori. M pa pale nou de vye kategori. M pa pale nou de gason ki parese. M pa pale nou de sa. Gason sa yo pa bon, guys. M ap pale nou bon gason ki respekte fanmi yo, ki respekte pitit yo, k ap travay. So yeah, gason ki pa parese. So, nou merite aplodisman. Nou merite aplodisman. Depi w pa parese, w ap leve 4 è di maten, kèlkeswa lè li ye an, pou w ale travay, pou w al ba blan tan, pou, wow, ou merite aplodisman, like, paske gen anpil moun ki parese, gen anpil gason ki parese, ki pa vle fè sa, ki rete la ap tann se fi a ki pou ba yo, no, kategori sa pa bon, depi se gason ki parese, kategori sa pa bon, ou sipoze chanje pou w te ka vin nan bon kategori a, ok? Lè m di vin chanje a, se al travay, chanje konpòtman w, respekte fanm, okipe pitit ou kòm sa dwa. So pou te ka fè pati de bon kategori a. Ok, so yeah, depi w ap travay, ou pa parese, so ou son bon gason, so felisitasyon pou ou. Ayisyen se pi bon gason ki gen sou tè a. Wow, yo konn abiye, yo konn abiye, yo santi bon tou, ok? So, yo konn abiye, guys, menm lè ke yo pa nan gwo travay, but depi yo abiye, yo abiye, guys. Kèlkeswa sa yo achte, menm lè ke rad la pa vann chè chè, like, depi yo abiye, ou santi ke yo la. So, m ap di nou felisitasyon, felisitasyon mesye yo. Like, nou merite aplodisman. Menm lè nou pa gen, menm lè nou pa nan gwo travay, men depi nou achte yon bagay nou met sou nou, nou santi ke nou anfòm, nou merite aplodisman. So, gason ayisyen, se pi bon gason ki gen sou tè an. Yo konn abiye. Apre sa, guys, yo santi bon. Depi se nèg k ap achte pafen, dezodoran, ou santi bon, ou nan lis kategori an. Gen de gason ki santi fweng fweng. Hey! Y ap travay, yo p ap achte dezodoran non. Like, wi, nou serye? Like, m ap pale de bon kategori an, guys. Depi ou santi bon, ou achte dezodoran, ou fè ti kò fre. Antanke yon gason, so ou nan bon kategori an, ok? So, yeah. Gason ayisyen se pi bon gason ki gen sou tè an, guys. Wow. Yo, se ta sa, yo renmen ba madanm yo, ba mennaj yo sipriz. Oh my God, mwen renmen sipriz. Ou konnen je m kale, guys. So, mwen renmen sipriz. So, gason ayisyen se pi bon gason ki gen sou tè an. Y ap fè kè mennaj yo kontan. Y ap fè kè madanm yo kontan, guys. Wow! Oh my goodness, gason ayisyen se pi bon gason ki gen sou tè an. Like, yo merite aplodisman. Paske, like, yo fè kè madanm yo kontan. Like, woo! Ou soti nan lari a, menm lè ke ou pa gen gwo lajan, ou pa nan gwo travay, but achte yon ti sirèt pou madanm nou, pou mennaj nou, pou nou te ka antre nan kategori, bon kategori an. Ok? So, depi w al travay, pote yon ti flè pou mennaj nou, mesye yo, si nou bezwen antre nan bon kategori an. Ou pa ka ale nan vakans lè w tounen demonde pye w, ou pa pote yon ti kat pou mennaj ou, di cheri m te manke w. Ou pa pote yon ti flè pou yon ti sirèt, di cheri men sa m pote pou ou. Like, mesye, rele sou kò nou. Antre nan bon kategori an. Like, oh my God, hey! Gason ayisyen se pi bon gason ki gen sou tè a, guys. Y ap depanse, hey! Kiyès ki pa renmen nèg yo depanse pou yo? Y ap depanse pou mennaj yo, y ap depanse pou madanm yo, guys. Ooh! Oh, y ap mennen w shopping, papa. Oh, ou mèt pran tan w vle. Hey, yeah! Yo renmen depanse pou mennaj yo, kèlkeswa sa l te ye a. Gason ayisyen se pi bon gason ki gen sou tè a, paske yo renmen lè mennaj yo fre, yo mennen yo shopping, bagay sa yo. Medam yo renmen shopping, hey! N al shopping, hey! Medam yo renmen sa, guys. So, gason ayisyen se pi bon gason ki gen sou tè a. Period! Yes! Mwen di sa. Ok? Ou pa dakò avè mwen, so gade tout videyo a, guys. So, yo pi bon, guys. Yo merite aplodisman sa, paske yo travay pou sa. Depi se gason ki respekte fanm nan tout kategori sa, depi se gason ki fè tout sa ke mwen di la yo, so se bon gason. So, yo merite aplodisman paske yo travay pou sa, guys. Kenbe la, m ap di nou, guys. Kenbe la, kenbe la, kenbe la. Ok, depi se gason ki toujou ankouraje mennaj yo, ki toujou ankouraje madanm yo, yo nan bon lis kategori an. Se pi bon gason ki gen sou tè a. Depi ou respekte madanm ou, like, ou pa parese, guys, ou clean kay lan, ou ede mennaj ou fè manje, ou ede madanm ou fè manje. Like, nou pa konplekse, yo pa konplekse, depi se gason ki pa konplekse, ou se yon bon gason. Yeah. Depi se gason ki pap twonpe mennaj yo, ki pap twonpe madanm yo, nou se yon bon gason. So nou merite aplodisman. Depi ou respekte mennaj ou, respekte madanm ou, ou pa twonpe li, ou se yon bon gason. Se lis sa m ap pale, guys. M pap pale de vye lis bagay sa yo. No, m pap pale de vye gason k ap derespekte fanm, k ap twonpe fanm. No, m pap pale de sa. M ap pale de gason ki respekte mennaj yo, ki respekte madanm yo, ki pap twonpe yo, se de sa ke m ap pale, ok? So yeah, so sa se bon gason ke yo ye. So, gason ayisyen se pi bon gason ki gen sou tè a, ok? So, yo toujou la pou madanm yo, lè madanm yo nan pwoblèm, yo toujou ap pouse madanm yo pou yo te ka vin yon bagay demen, yo toujou ap ankouraje madanm yo, yo toujou ap ankouraje mennaj yo pou demen maten pou yo te ka vin yon bagay demen. Se pa nèg k ap fè jalou de fanm nan jis paske li wè fi a rive anvan l, so li, no! M ap pale de gason k ap pouse madanm li, k ap ba madanm li bourad pou li te ka vin yon bagay demen maten. maten, se de sa m ap pale. So, sa se bon lis gason an. Depi w avèk yon nèg, ke nèg sa pa kontan byen pou ou, nèg sa se jete nèg sa. M pa ka gen yon nèg pou nèg sa pa ta renmen byen pou mwen. No! Poukisa m gen nèg sa? No! Medam, jete nèg sa. So, sa pa yon bon gason. Yon bon gason, li sipoze felisite ou, kèlkeswa chwa ou vle a pou te ka avanse a. So, li sipoze sipòte ou. Depi yon nèg pa sipòte ou nan sa ke ou vle vini ye a, so, se retire nèg sa nan kategori ou. So, avanse, guys. So, gason ayisyen se pi bon gason ki gen sou tè an, guys. So, yes, gen anpil lis, guys. So, mwen pa vle fè videyo an twò long. So, yes, sa m ap di ke pa bliye abòne avèk chanèl la, guys. Pataje videyo an. So, mwen renmen nou anpil. Si ou kwè gason ayisyen se pi bon gason ki gen sou tè an, abòne avèk chanèl la. Paske l se verite, ok? Bye!